Elisha? Yè m ap gade w nan chanm lan k ap sote nan kabann tonbe atè, k ap sote nan kabann tonbe atè, tankou se ti kabrit nan mòn k ap sote wòch. Ou t ap gade m? Wi, m t ap gade w, m te la. An pasan, sa sa vle di? Kòman sa sa vle di an? M granmoun fè sa m vle? Sa w wè a? Sa m wè a? Wi. Yo di konsa lè moun ap fè bagay sa yo se pitit y ap jete. Oh! Kote w sot a pawòl sa? Kòmsi manman m nan jete pitit? Lè m granmoun, fè sa m vle. Granmoun ou yo fè sa w vle? Wi. Kòmsi se lè sèl lè w t yon moun ou fè peche? Men sa pa peche non. Sa pa peche? Ou twouve sa s on peche? Ou pa kite moun nan yon jou menm. Ou pa konn sa li t ap ye nan sosyete a demen. Kote w sot a pawòl sa? Se pa timoun ou ye? Men m gen prèv m ka ba w prèv. Ki prèv, ki prèv ou ka ban m la? M ka ba w prèv. Ou bezwen prèv? Wi, ban m prèv la. Ou bezwen prèv, manman? Wi. Men, men, men. Sa se konprime. Oh. Sa se Cytotec. Kote w soti a bagay sa? Men se konprime. Pou jete pitit li. M santi yon doulè m pran yon konprime. Yo di ke m nan lekòl. Madanm nan menm ki vin ak li. Ki vin ak li. Kòman w fè frekan konsa? Sa pa frekan. Kòman l rele? Kòman l rele? Lè fini tou. M ap veye w. San sa w. Eh, ki lide li te pase nan tèt ou menm ou te kite bri a? Eh, apre sa lè nou pa ka fè pitit ankò, n ap vin di se lwa nan fanmi. Se pa vre, se twòp pitit nou jete. Men, ou twò frekan. Ou bezwen prèv toujou manman? Oh. Ki prèv ou ka ban m toujou? M ka montre w lòt prèv toujou. Ki prèv sa? M ap ba w prèv. Wi. Ou bezwen prèv? Wi, m bezwen prèv. Wi, m ap ba w prèv. Wi, sa w ap di a m pa konnen. Leve desann kilòt an ban m montre w. Oh! Aha.